Nou swete ke w ap pataje videyo nou yo sou Facebook, sou WhatsApp, voye link nan bay zanmi. Chak ke gran frè m nan pati avèk sè m nan, manman m pa janm pran nouvèl yo. Menm lè manman m pa janm rele yo, men jodi a m pa konnen si manman m fè ti eseye rele yo. Ban mwen kot manman m pou mwen pale avè l sou koze sa. Pito m ale mwen kot manman m deja. Bon, timoun sa yo chita ap anmède m konsa pou papa, papa, papa. Yo konn si papa yo te pitit pou yo, y ap anmède m pou m pale de papa. Yo konnen yo pa konnen kisa papa yo te ye. Ki fè y ap anmède m di konsa pou m pale de Vincent, de papa yo. Kòm ke m gen pou m lè gran sè l ak lòt gran frè l vini, m mete yo chita pou m pale tout finisman papa yo, kisa papa yo te ye. Manman, m pa konprann. Men gran sè m, gran frè m nan al nan misyon, e pa de tann dat li pa rele, li pa rele w. Di m non manman. Sa w regle konsa menm? Naïka, ou kòmanse ban m twòp pwoblèm wi Naïka. Ki pwoblèm mwen konsa? Ou ban m pwoblèm Naïka. Chak jou ou chita konsa papa, papa, kounye a se konsa frè, frè. Ou pa konnen nan misyon l t ale? M pa t konn sa. Ou pa t konn sa? Naïka w ap ban m pwoblèm ok, m ap tann frè w la vini, m ap remèt ou paske m pa ka sipòte w ankò. M ase m bouke avè w kounye a. Ou trè maledve. M pa la maledve manman, m ap pale pou byen. W ap pale m pou byen? Byen ok, ou konn sa m ap fè pou ou? Lè gran frè w la vini, m ap pale, m pral kòm m pral m gen pou m rele l apremidi a. M ap pale l, e lè fini, lè l vini, m ap mete nou toule twa chita. Kòm gran frè w la ak papa w te dwe vini. Papa w pa, ou pa konn ki aksyon papa w t ap regle nan lari a non. M pa bezwen konnen, degaje w pou ban m papa m. Ou pa konn ki aksyon, degaje w pou ban papa w? Ebyen, kenbe w pyebwa nan lari a pou papa w. Oh! Si m te ka kenbe w pyebwa, m te ka kenbe l pou pran l pou papa m wi. Ebyen, se sa w ap wè yo oblije fè wi. Ou anmède m twòp. Ebyen, degaje w ban m papa m. Ou wè m? Ou pa pran lòt kote m. Sa papa w ap pran, kote papa w ap pran. Wè jan w wè papa w pa te pran konsa w pa pran. M pa pran? Wi. Oh! Manman m pa nan de twa pale silvouplè, ban m papa m. Santiman papa w ap pran anpil lè. Bon, Naïka, m pa konnen. Lè frè w la vini. Di ou pa t bon. Mwen pa t bon? Wi. Ah, ebyen, kòm se mwen ki pa te bon, lè frè w la vini, m a pale pou wè si papa w te bon. Papa m pa t bon. E ou te bon? Wi, m te bon. Manman, m pa konn si w ap pale blag. Wè? Wi. Ebyen, dayè, dayè ou pa gen papa, ou fini ou pa gen papa. Kòman m pa gen papa? Timoun pa konn fè san papa. Ebyen, dayè, w a gen bon pyebwa pou papa w, ou pa gen papa. Janet, ou ban m pwoblèm twòp, m ap pati kite w. Ebyen, ale, ou mèt ale, pran wout la. Bon, dja, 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 m ale. Ale, ale, ale. Gad on tenten mezanmi, pou moun nan ban m papa m, li rete nan de kondisyon. Mwen degaje w ban m papa m. Wè jodi a la, m pa p pa wonn pase w pa.